Vrè fanmi. Vrè fanmi pa janm nan konpetisyon. Se moun ki toujou ap chèche amelyorasyon. Vrè fanmi se moun ki ede n sipòte fado lavi, ki pa ka sipòte wè n ap soufri. Vrè fanmi se moun ki konprann nou pa pafè e toujou ede n chèche lapè. Vrè fanmi pa janm kouri preche divizyon, li pito ankouraje inyon. Vrè fanmi se moun ki renmen pataje konesans. Yo pa mete tout bagay sou do chans. Vrè fanmi pran plezi nan wè n ap souri. Yo pa renmen wè n ap mennen lavi di. Vrè fanmi pa fasil patisipe nan zen. Yo pito konsantre yo sou sa k ap fè yon bagay ak moun pi byen. Vrè fanmi pa tann nou mande lòt moun yon mòso pen pou yo ka pale nou mal demen. Vrè fanmi pa tann lè nou reyisi pou di nou se yon fanmi. Vrè fanmi renmen n enkondisyonèlman. Lwayote yo pa janm baze sou kantite lajan.